zanmi Nou La Ofisyèl yo. E se toujou yon plezi pou ke nou kapab e pote yon nouvèl videyo pou nou a chak fwa ke nou gen opòtinite pou ke nou kapab fè sa. E avan ke nou rive pi lwen, nou ap remèsye nou chak ki deja abòne ansanm avèk chanèl Nou La Ofisyèl la. E ou menm ki pako abòne ansanm avèk nou, n ap mande w pou ke ou menm ou kapab ale fè sa kounya. E ale fè sa epi n ap tann ou. Mwen panse ke w gentan abòne, pa vre? Ebyen, ann ale pou n al nan videyo a. Ok, anndan videyo sa, nou pral pale nou sou sa ke nou pa dwe rete, nou dwe refize rete brake sou sa ki pase e sou sa ke nou pa ka chanje. Se ke refize ret konsantre nou, refize konsantre nou sou sa ki pase e sou sa ke nou menm nou pa ka chanje. Se ke anndan videyo a, se de pwen ke nou menm nou pa dwe rete konsantre sou yo e pwen sa yo e nou pa ka chanje yo osi. Si nou rete konsantre sou yo e sa li pral pèmèt ke gen pwogrè pou ke nou menm nou te kapab fè, nou p ap kapab fè pwogrè sa yo. Paske pa gen kwasans avèk pwogrè si toutfwa nou kontinye ap fè menm sa ke nou te konn fè dan le pase a, jan nou te konn fè l la. Ok. Se rezon sa ki fè ke nan videyo sa nou pral pale w de kèk pwen ke ou menm ou pa dwe rete konsantre sou yo. Si ou rete konsantre sou yo yon fwa ankò, sa li ap pèmèt ke ou p ap kapab pwogrese. Konsa, depandamman de pwogresyon an. Men nan pwen ke nou pral pataje ansanm avèk nou, premye pwen an li se pase, sa ki pase yo, nou p ap kapab chanje yo. Pa egzanp, ann pran egzanp de tèt nou. Si nou te fè kèk bagay, nenpòt aksyon ke nou menm nou te koze dan le pase, nou p ap kapab chanje l. Sa ka rive, aksyon sa ke nou menm nou te koze an, nou ka tire yon leson de li menm. Donk, se yon leson ke nou ka tire. Oubyen nou ka modifye konsekans yo de nos jours. Men aksyon sa, li pase nèt. Alò, si toutfwa nou kontinye rete konsantre oubyen brake nou sou li, sa li ka anpeche nou avanse. Se ke nou dwe toujou e panse pou de nan moman prezan ke nou menm nou ye a, san ke nou pa rete branche sou sa ki te pase a. Paske sa ki pase yo, nou p ap kapab fè anyen pou yo, paske nou pa gen volonte sou yo ankò pou ke nou menm nou kapab pase yo nan nenpòt sikonstans. Nou kapab pran des egzanp e ki senp, yon moun ki fè yon move ak, eskize si m pran, si m ta pran egzanp sa, nan jou ki te pase yo, nou sou rezo sosyo yo, nou te rann kont gen Evelyne Sincère e gen 3 mesye ki viktim ni. Men mesye sa yo finalman yo te, lapolis te pran yo. E nou te wè jan ke yo t ap kesyone yo e kòman ke yo menm swa yo t ap montre ke yo regrèt sa ke yo menm yo te fè a. Men an reyalite, kèlkeswa m pa konnen kisa finalman lajistis ap fè ansanm avèk yo, li mèt 10 an aprè, mesye sa yo, sa ke yo menm yo fè la ak sa ke yo menm yo koze an, li p ap, yo p ap kapab chanje l, se ke l ap toujou rete. Yo mèt fè nenpòt sa ke yo menm yo te vle, yo pa ka chanje l. Sèlman, gen kèk amelyorasyon ke yo menm yo ka pote nan lavi yo, men yo pa ka chanje ak ke yo menm yo te fè an. Se sa k fè nou pa ka chanje sa ki pase yo, men nou kapab petèt modifye e konsekans yo oubyen tire yon leson de yo menm. Dezyèm pwen nou ap pale, li se tan an, swa li mache pli vit oubyen li mache dousman. Nou chak nou konnen deja nou gen 24 è de tan nan yon joune pou ke nou fè tout aktivite ke nou menm nou gen pa jou, jan ke nou gentan di l. Gen anpil moun, depandamman de jan yo travay, swa petèt y ap di tan an mache, jodi a tan an mache pi vit, men se nan mantalite w. Oubyen ou di, waw, jodi a tan an pa mache ditou. Men si l pa mache, èske yo ogmante nan nonb de minit yo oubyen nan nonb de segond yo? Èske yo ogmante sou yo? Non, yo pa ogmante sou yo. Men se mantalite nou. Se sa ke ou mete nan lespri w la ki pèmèt ou di, tan an li menm jodi a li pa mache vit, oubyen tan an jodi a li mache twò vit. Se jan ke ou menm ou konprann nan, se atitid ke ou menm ou adopte a ki pèmèt ou fè sa. Men an reyalite, ou pa ka chanje anyen ladan. Dire a li toujou egal a 24 è de tan pa jou. 1 è de tan toujou egal a 60 minit lan. Yo pa redwi l, ni yo pa ogmante sou li menm. Sa vin fè ke nenpòt panse ke ou menm ou fè de tan, sa p ap deranje l, paske l ap toujou rete menm jan. Men pwoblèm nan, l ap toujou rete ou menm. Si w gen yon travay pou w fè, jis aranje w ou fè l nan moman ke ou dwe fè l la. Paske tan yo p ap ogmante sou li, ni yo p ap retire sou li. Sa yo, nou pa dwe rete brake sou yo pou n ap panse ansanm avèk yo. Pandansetan, nou pa gen okenn pouvwa sou yo, y ap toujou rete nan fason ke yo menm yo ye an. Twazyèm pwen, nou prale rapid, twazyèm pwen an, li se laj nou. Kantite ane ke nou menm nou genyen sou tè a, nou pa ka modifye anyen ladan l tou. Nou pa ka modifye sa. Sa ka rive gen anpil moun, yo ka refè ak de nesans yo, yo mete yon lòt ane ke yo menm yo pa t fè, e pa nan ane sa yo te fèt, e jis pou yo ka, swa petèt pou yo twonpe yon moun, men an reyalite ou konnen ke si w te fèt ou gen 40 an, w ap toujou gen 40 an. Papye a ka gen yon lòt laj, men ou menm w ap toujou gen 40 an. Nou kapab pote de modifikasyon, swa petèt nan mantalite nou, nan konpòtman nou, nan atitid nou, se sa yo ke nou kapab modifye, men nou pa ka chanje kantite laj ke nou menm ke nou genyen an, nonb dane ke nou genyen sou tè a, nou pa ka modifye l, l ap toujou rete menm jan. Fòk nou pa mete sa yo nan tèt nou tankou pou yon mit, paske gen anpil moun, swa petèt, yo konn reflechi pa rapò a kantite laj ke yo menm yo genyen, sa konn jwe sou lespri yo, pèmèt ke yo bòne, pèmèt ke yo pè avanse, a, m gen twòp laj, m p ap ka fè sa, m p ap gen tan pou m fè sa, men an reyalite li pa sa. Èske n konprann? Paske tout sa w ap fè a, petèt l ap bòne w, l ap enpeche ke w avanse, paske w rete konsantre sou li. Men sa ki esansyèl la, se fè sa ke ou menm ou gen pou fè, paske ou p ap ka chanje kantite ane ke ou menm ou genyen sou tè a. Byen rapid, nou prale nan katriyèm pwen ke nou te di ke nou ap pale an. Katriyèm nan, li se opinyon ke lòt moun yo ap fè de nou. Chak moun, nou pa ka anpeche pèsòn moun di de bagay de nou. Moun yo, yo ka jis deside fè opinyon yo pase de nou menm. Di sa yo vle. Sa nou pa ka anpeche l, nou pa gen pouvwa pou sa. Nou pa gen anyen, anyen ke nou menm nou kapab fè. Sa yon moun vle deside di de yon moun, li jis di l. Paske se volonte l e sa ke li menm li vle di, epi l di l. Epi that's it. Ou menm ke yo di de bagay de ou menm, fòk ou pa rete konsantre sou sa ke moun yo ap di de ou, paske se pa ou k ap di yo men sa pou yo di. Se yo k ap deside di sa yo vle di de ou menm. E lè yo di yo sa, ou pa gen anyen ou ka fè, ou ka fè sou sa. Ou ka toujou ap chèche pote des arguments pou swa petèt pou di sa ke yo di a, men li pa vre. Paske menm lè ke ou di sa yo di a e pa vre, gen anpil moun, yo p ap janm kwè l, paske ou menm ou pa gen anyen ke ou pral di tankou pou fè kwè. E de nos jours, nou kapab wè se sa ki fè la une sou rezo sosyo yo, se moun ki ap di de bagay de lòt moun. Bon, nou pa ka jije yo, nou pa konnen èske sa yo di a si l vre avèk si l pa vre, sof ke n ap toujou jwenn mèt afè a, moun ke yo di sou li a, petèt ki ap toujou chèche pou l pote des arguments. Byen petèt, nou pa konn si èske yo vre, èske yo pa vre, paske se de opinyon ke moun yo menm yo ap fè de ou. Ou menm, lè kèk moun ap di de bagay de ou, mieux vaut ke ou rete ou pa di anyen. Lè ou pa di anyen, sa pèmèt ou, ap pèmèt ou avanse ou menm. Paske tan ou pral rete, ou pral reflechi, oubyen ou pral rete konsantre sou sa lòt moun yo ap di de ou, pandansetan ou pa ka anpeche moun yo di de ou. Se sa ke yo menm yo ka di. Se jis okipe w de afè pa w, sa ke w gen pou fè pou ke ou menm ou ka ale vè pwogresyon oubyen vè objektif ke ou menm ou fikse a. Jis kite moun yo pale, paske nou pa ka anpeche yo pale. Yo kab di sa ke yo menm yo vle, paske nou pa ka bòne opinyon moun yo. Yo gen tout volonte yo, tout pouvwa yo pou ke yo di sa yo vle de nou menm. Men nou menm, nou pa dwe rete konsantre sou sa ke yo menm yo ap di an pou anpeche nou avanse. Nou menm ki te gade videyo sa a rive jiske la, deja yon fwa ankò, n ap di nou mèsi. E pa bliye kite kòmantè anba videyo a, e s'il le faut, nou kapab pataje l e pèmèt ke yon lòt moun li kapab tande l. Men pa bliye ke pou nou refize brake nou sou sa ki pase yo e sa ke nou pa ka chanje yo. E si nou toujou rete brake sou sa ki pase e nou pa ka chanje yo, sa ap pèmèt ke nou menm nou pa kapab pwogrese. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.